Si se sou aparans w ap gade moun, enben w deja pran nan cho. Poukisa? Gen nèg nou wè ki byen fre nan lari a, bèl prestans, bo gason, epi y ap mache a tout poud yo anba zong yo, wa leve mò se pa pase yo. Gen fanm ki anfòm, ki gen vizaj inosan, tout jounen ap souri, epoutan yo manje pitit moun rèd wi. Yo san pitye, pandan y ap bay blag avè w la, y ap voye maladi sou ou. Lè moun nan lougawou a, se pa sou fontenn li l pral ekri l non, li konn pale, li sivilize, ou renmen ret bò kote l paske l gen prensip, pandan pi devan se li menm ki pral ba w yon lame monte. Gen moun k ap ba w bèl konsèy pandan li menm pou tèt li l p ap aplike yo. Lè konsa w al pran l pou yon moun serye epoutan se a yon dyab an pèsòn ou annafè. Lè w fenk rankontre a yon moun, chèche konn kiyès li ye avan w kite l antre sou ou. Ou pa toujou tande yo di w gen vagabon abiye, menm jan polisye a ka mete yon bèl vès sou li a, se konsa vòlè a ka mete l sou li tou wi. Ebyen se wè w wè lòm ou pa konn kè lòm, dèfwa moun k ap pèsekite w la se yon moun ou pa ta panse. Lè w pran yon kout kouto se yon bagay ki fè w mal men lè w gad kiyès ki kenbe kouto a ou ka mouri pi rapid wi. Se grav wi. Li lè pou nou sispann jije moun sou aparans, dèfwa sa zye w ba ou a se pa sa l ye vrèman. Ou gen dwa wè entèl dread, li bwè kleren, li fimen, li gen tatou, li met zanno nan zòrèy li, epoutan menm yon pastè pa pi bon moun pase l non. Baba!